bonsoir, Biblo, Biblo, kòman nou ye? E mwen santi mwen kontan. Pastè Fenel, Bondye beni w, paske w te la avan m. Mwen kontan, m kontan wè w e m kontan emisyon an. Mèsi tou, bonswa avèk Kenol Mervil. Sè Yanick Pierre Jean, kòman w ye sè pa m? Kòman w ye Pastè David? Bonsoir avèk Adjoz Sylvain, kòman w ye sè m? Tout grenn manm legliz Primitiv yo, kòman nou ye? Bonswa la famille Duméran. Bonsoir avèk la famille Evangeliste Telor. Mwen santi m kontan pou m la ankò aswè a nan emisyon sa kòm mwen di nou chak dimanch nou vini pou n vini avèk yon bagay ki diferan. Pierre Désir zanmi pa m kòman nou ye direktè Philemon Destille Steven m kontan emisyon ki moun nou ye. Mezanmi èske l pèmi pou m peye ladim nan asanble yo kounyè a? Non. Pastè Makès èske l pèmi pou yon moun kontribye nan asanble yo kounyè a? Wi. Poukisa Pastè Makès ou di èske l pèmi pou peye ladim nan yon asanble kounyè a ou reponn non, m ap eksplike nou l klè. Avan ke mwen rantre egzakteman nan mo dim nan, gon bagay ke m vle fè nou konnen. M ta vle ba nou diferans, paske se la pou m al avèk nou, pou m kapab eksplike nou mo a. E non sèlman mo a e rezon an. E kiyès ki te gen dwa sèlman pou resevwa l. Lè w antre nan diferans antre Jwif, Izrayelit e Israyèl. Se 3 mo diferan. Gen Jwif, gen Israyèl, gen Israyelit. Yo pa menm bagay. Fòk nou an mezi pou nou fè diferans sa yo. Sa pa vle di otomatikman paske yon moun jwif, sa vle di l se Israyèl. Pa oblije paske moun nan abite ann Israyèl, sa vle di l se yon Israyelit. Li gen dwa pèmèt sa. Men kisa jwif ye, kisa Israyèl ye e kisa Israyelit lan ye? Pa bliye, nou menm nwa, nou sòti nan desandan Israyelit, paske nou sòti nan desandan Jakòb, e pou m menm pa di desandan Kam, depi sou Noye. E youn nan pitit Kam yo, se la a ki te rele Kanaan, se la a Jakòb, ki se menm desandan an tou, pral abite nan vil Kanaan. Menm kote ke Dye te pwomèt avèk Israyèl li t ap mennen l Kanaan. So, pouvi ke nou menm kòm black, p ap menm black, e nou sòti nan desandan Israyelit, kòm nou ka di, les Israélites sont les 12 tribus d'Israël, ou sont les 12 fils de Jacob. E poukisa yo di sont les 12 fils de Jacob? Se paske Jakòb menm li sòti nan desandan Israyelit. Jakòb pa t otomatikman yon jwif. Ni Abraram pa t otomatikman yon jwif. Jwif se bagay k ap vini aprè. Men, nou pral twouve mo Israyèl. Poukisa? E se atravè de mo Israyèl ke nou pral jwenn Ebre. Lòske Moyi, Jozèf, li te o Kanaan, nou potko twouve mo Israyèl. And li prale ann Ejip, lòske frè l yo fin vann li, kòm nou konn istwa sa a trè byen, Israyèl pral vin devni. Yo pral trè peple, men yo poko janm devni yon pèp. Men yo pral grandi la anpil. Yon pèp, fò gen pwòp konstitisyon w, fò gen pwòp lidè w. Men yo pa t genyen l, sa vle di yo te vin peple. E sa fè yo te rele yo pèp ebrayik, men yo pa t rele Israyèl. So then, lòske Dye pèmèt ak Moyiz, pou Moyiz fè pèp sa sòti ann Ejip, pou l al rantre nan menm peyi kote ke pitit Kam nan ki te rele Kanaan, kote desandan yo t ap viv la, menm kote Jakòb e menm Jozèf t ap viv la, pou yo pran wout sa a ke yo te fè 3 jou konbyen an, pou yo te rive ladan l, men sèt fwa si Dye pral fè yo pase pa 40 an. E se anndan dezè sa a ke Israyèl pral devni kòm yon pèp, menm avan ke l rive o Kanaan. E lòske li pral rive la a, Dye pral chwazi pami les descendants d'Aaron, e l pral chwazi tou les sacrificateurs, ki se pami les races de Lévi. E li pral di ke nou gen pou nou fè tèl travay. E atravè de travay ke nou pral fè nan tanp lan, men daprè kisa ke nou dwe touche salè nou. Pa bliye ladim avan li pa t otomatikman lajan. Si n ap li Neyemi, li pa t otomatikman lajan. Ladim se te fruit de la terre. And genyen yon diferans antre ladim e ofrand. Se sa k fè, De nos jours, yo plis mande ofrann, men yo pa ta sipoze mande ladim. So, travay ladim nan, se pa t pou te peye bil, paske l pa t yon kòb likid. Then, li pa t tou pou legliz. Paske, lòske, lè n ap pran Neyemi, ki te youn nan gouvènè yo, Neyemi pa t fè reprimand pou moun te peye ladim pou legliz. Dayè, mo legliz potko egziste. Se menm lè Jezi vini, li di Pyè, Sur cette pierre, je bâtirai mon église, se ke ladim nan te gentan egziste avan menm legliz te vin pran nesans. Pour cela, ladim pa t kreye ni pou Izrayelit, ladim te kreye pou Ebre e pou Jwif. Li pa t kreye tou ni pou Izrayèl. Bon, an dotre tèm, si yon moun vle foure Izrayèl ladan l, pa gen pwoblèm. Men ladim li te kreye espesyalman pou pèp ebre a. Men, ki pa gen anyen avwa avèk Izrayelit. So, la nou pral jwenn Izrayèl, men nou poko jwenn Jwif. Nou jwenn Izrayèl. Jwif li pral la, m fin eksplike w etap Izrayèl, la Izrayèl pral devni yon pèp nan dezè a. Se la yo pral resevwa 10 kòmandman kòm premye konstitisyon ke y ap resevwa. And nou pral resevwa ankò sa ke pral rele Jwif. Jwif pral devlope apre egzistans Izrayèl. E lòske l pral devlope apre egzistans Izrayèl, li pral soti pami la wayòm tribi de Jida. Se moun sa yo k pral devni Jwif. E se nan mitan yo tou pral twouve de Farizyen. E se yo tou ki vin yon ti jan jalou de tout lòt Izrayelit yo. So then, Izrayèl te yon pèp depi nan dezè a, men Jwif, li pral grandi e devlope atravè de Jida. Paske li pral, lè m di Jida, m pa vle, m ta vle di tout moun, Jida, e pa Jida ki te trayi Jezi a non, m ap pale la tribi de Jida. So, youn nan pitit Jakòb yo. Then, maintenant, qui sont les Israélites? Nou menm ki sòti pami Kam, ki se youn nan pitit Noye yo. Nou vin gen desandans sa a depi nan 12 tribi yo, depi nan 12 fils de Jacob yo. Nou kòmanse desann. So, lòske w di yon moun Israyelit, prèske majorite moun ki sòti pati an Afrik, e menm nou les blacks, nous sommes des Israélites. Nous ne sommes pas des Israéliens. Nous ne sommes pas des Juifs, mais nous sommes des Israélites. Maintenant, Pastè Marques, lè w fin bay diferans sa a, an nou rantre mentnan nan mo dim nan. Lòske yo fin gen òdonans pou yo fè travay nan tanp lan, men te genyen egzakteman de moun spesyal ke Dye te chwazi ki gen dwa a resevwa ladim, selon Neyemi chapitre 10 a pati de vèsè 37, ki di pyès lòt moun pa gen dwa resevwa ladim, sèlman lè Levi. E kèlkeswa lòt moun ki ta resevwa l la, l pa rele ladim. Si tout fwa m ap anseye levanjil, m ap di Labib di pa ni mete ni retire, m pa konn poukisa aktyèlman kounye a, moun yo pran mo dim nan, yo chanje l kareman, yo foure l anndan yon anvlòp. M pa janm wè kote Neyemi te konn reprimande pote dim nan anvlòp. Alò nou chwazi chanje bagay la nou menm. Pa gen pwoblèm. Men lòt bagay ke m pral fè nou konprann, ladim li te egziste sèlman pou lè Jwif e pou lè Izrayelyen. Men l pa egziste pou lè Izrayelit. Èske n konprann mwen? Izrayelit, li detache l de Izrayelyen. Lè w pran lè Jwif ke Moyiz te deplase, l te soti avèk yo a, se pa egzakteman moun sa yo ki te fè pati Izrayelit. So, moun sa yo te fè pati Ebre. An dotre tèm, m ap di w, Ansyen Testaman an, li ekri an ebre, sa vle di li ekri pou lè Jwif, e li ekri pou lè Izrayelyen. Li pa ekri pou lè Izrayelit. Mentenan, Nouvo Testaman an, li pral ekri pou lè Izrayelit. Èske n la avè m? M ta renmen tout moun konprann sa m ap di a. Izrayelyen se moun k ap viv ann Izrayèl. Menm jan m ap viv ann Ayiti, yo rele m Ayisyen. Izrayelyen, moun k ap viv ann Izrayèl, yo se Izrayelyen. yo pa otomatikman de jwif. Jwif la se yon lòt ti gwoup yo ye yo menm. Jwif la, kòm mwen te di, se son de moun ki sòti pami nan wayòm de la tribi de Jida, ki bay tèt yo non jwif. Men, an dotre tèm, lè w pale de Izrayèl, li anglobe tout mwayen, prèske Mwayen Oryan, ki pa sèlman Izrayèl. Lè w, ou konprann sa m vle di w? So, an dotre tèm, lè nou pran mo Izrayelit, nou pral jwenn majorite payen kòm nou konsidere, lè m pale de payen, m pa pale de moun, de enkonvèti. M ap pale de moun ki sòti nan peyi lwen. Sa vle di peyi ki pa t osi gen renome, peyi ki pa t site. Se la apotre Pòl ta pral eseye di lè payen, pou moun ki pa konnen jiskaprezan, pou anpil Ayisyen, depi yo di payen, yo pale de moun enkonvèti. Payen pa t vle di moun enkonvèti. Payen di moun ki sòti nan zòn pwovens lwen. Oke. So, m ap kontinye avè w. E Ansyen Testaman l ekri pou lè Jwif, Nouvo Testaman li pral ekri pou lè Izrayelit. Se sa k fè w ap wè, Nouvo Ansyen Testaman li ekri ann ebre, e Nouvo Testaman pral ekri an grèk, li ekri nan lòt lang diferan, paske l pa ekri pou lè Jwif. Se sa k fè jiskaprezan kounye a w ap jwenn Jwif yo, yo stil poko aksepte Nouvo Testaman an. Yo stil poko ka aksepte Jezi kòm Dye. Yo stil poko kapab, paske Nouvo Testaman an, il ressemble que lorsque Jezi te vle fè yon diferans antre Jwif e Izrayelit, Jezi di, Vous avez appris qu'il a été dit, la l ap pale de Izrayèl, de Jwif. So, sa Jwif yo te di, mais moi je vous dis, la li ofri les Israélites yon lòt bagay ke l ki diferan avèk sa Jwif e Izrayèl te genyen. Mentenan, Izrayelit, kòm mwen di, li anglobe prèske tout majorite kontinan afriken an, e nou lè nwa sitou, nous sommes des Israélites. Nous sommes, nous ne sommes pas les Israéliens, mais nous sommes des Israélites. Mentenan, se sa k fè w pral jwenn levanjil ki nan Ansyen Testaman an, ki pou lè Jwif, li on ti kal ou menm, m p ap menm di on ti kal, m ap prèske di 40 pousan diferan de levanjil ke nou pral jwenn nan faz biyografik ki se Nouvo Testaman an. So, òdonans ki genyen nan Ansyen Testaman ki ekri pou lè Jwif e lè Izrayelyen, se pa menm òdonans lan ke Dye ba nou, nou menm ki se sont des Israélites k ap fonksyone nan Nouvo Testaman an. Paske les Israéliens et les Juifs sont sous la loi, mais les Israélites sont sous la grâce. Est-ce que vous êtes là avec moi? Èske nou konprann sa m ap di la a? So, ban m repran sa m di a ankò, paske m vle nou klè. Ansyen Testaman ekri pou lè Jwif. E sa k fè l ekri ann ebre. Li ekri pou lè Jwif e pou lè Izrayelyen. Men Nouvo Testaman an, li ekri pou lè Izrayelit e pou lè payen. Se sa k fè m ap di a 40 pousan, w ap jwenn levanjil ki nan Ansyen Testaman ki ekri pou lè Jwif, li otomatikman pral gen yon chanjman k pral fèt lòske l pral vin jwenn lè Izrayelit. Yo pa gen menm òdonans. E m ap ba w dè egzanp. W ap jwenn yon òdonans pou ladim ki fèt ni nan Neyemi chapitre 10 apati de vèsè 37 e Neyemi chapitre 13 ou apati de vèsè 18, ou pral jwenn dè òdonans ke Neyemi pral fè avèk dè Ebre, avèk lè Izrayelyen. Men poutan, ou pral jwenn yon lòt òdonans ke Pòl pral bay pou lè Izrayelit nan 2 Korentyen 9, le vèsè 6. Lè w pran Malachi chapitre 3 ki ekri pou lè Izrayelyen e pou lè Jwif, lè w pran 2 Korentyen chapit 9 apati de vèsè 6, w ap wè se de rekòmand ki diferan. Poukisa? Malachi di apòte, sepandan, 2 Korentyen 9, apati de vèsè 6, li di ke celui qui donne, donne avec joie. Se de bagay ki diferan. Paske li di car Dieu aime celui qui donne avec joie, e nan Ansyen Testaman ki ekri pou les Hébreux et pour les Israéliens, li di apportez tout à la maison du trésor toutes les dîmes et les offrandes. Pourvu ke nou menm ki se Izrayelit, nou pa gen anyen a vwa avèk ladim, Paske ladim nan li mansyone sèlman pou lèzebre e pou lèzizrayelyen, men l pa pou lèzizrayelit. Apot Pòl e Kris pa oblije ofri nou ladim. Yo ofri nou yon ofrann volontè. Nan 2 Korentyen chapit 9 apati de vèsè 6, li di ke celui qui donne, donne avec joie, sans contrainte, sans murmure, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Men ou p ap jwenn le verbe aimer akonpanye avèk ladim. Non. Ladim se yon òdonans, poutan Nouvo Testaman an ki ekri pou lèzizrayelit, li ban mwen yon rekòmandasyon volontè. Èske n la avè m? So, m ap kontinye avè w. And pouvi ke mwen menm k ap viv aktyèlman kounye a la a, mwen pa Israyelyen, se sa k fè m pa sou lagras. Èske n la avè m? M ta vle n konprann sa m ap di la a. Pastè Makès, m pa konnen nivo w ap pran an, eseye, ban m eseye wè si m ale nan nivo tout moun ka konprann. Menm lè m konnen gen anpil moun k ap swiv mwen la ki nan nivo pou konprann mwen. W ap wè, Pouvi ke mwen menm mwen pa nan anba levanjil Israyel, izrayelyen an, e m pa nan levanjil jwif e ebre a, se sa k fè wè m pa sou lalwa. Paske tout moun ki fè pati izrayelyen e jwif ebre, yo still anba lalwa. Men Kris bay nou lèzizrayelit lagras. Apati de Matye chapitre 28, apati de vèsè 19 a 22, e nou pral jwenn tou apati de Jan chapitre premye, e apati de vèsè 8 a kontinye. So, nan Matye chapitre 28, li pral di, Ale faites de toutes les nations des disciples. Ou p ap jwenn mo disip egziste nan Izrayèl e menm nan Jwif. Sa vle di, nou pral jwenn mo disip egziste nan faz izrayelit. Men ou p ap jwenn l egziste nan Ansyen Testaman. Ou p ap jwenn mo disip nan Ansyen Testaman. Li pral kreye nan Nouvo Testaman. Paske Ansyen Testaman an, levanjil ke yo genyen an, se levanjil par les prophètes. Se levanjil Dye pale atravè des prophètes. Men levanjil ki la, ki egziste pou les Israélites, se levanjil ke Dye pale atravè du Saint-Esprit. Èske n la avè m? Woy, Pastè Makès. Ban m eseye fè nou konprann sa m ap di la a. M pa vle nivo ale twò wo. Sa vle di, se etap dim nan m ap pran avè w. Men m vle eksplike w li klè. Pouvi ke mwen pa Levanjil ki depann de Ansyen Testaman an, sa vle di levanjil ki la pou Ebre a, e levanjil ki la pou lè Izrayelyen an, yo sou lalwa, se te yon levanjil ki t ap gide yo selon dè pwofèt. Sepandan, lè w vin antre nan levanjil ki la pou Izrayelit yo, li pa fèt selon lè pwofèt, men li fèt selon le Sentespri. Se de aspè diferan. Paske nan Ansyen Testaman, ou pa t prèske wè la manifestasyon di Sentespri. M ap di, aprè de David ki te prèske repete, ki te di, Ne retire pas ton bon Esprit saint. Ou pa prèske jwenn majorite pwofèt prèske repete mo Sentespri. Men poutan, ou pral jwenn nan Nouvo Testaman ki se faz biyografik nan Bib la. Poukisa m ap di, Pastè Makès, poukisa w ap di faz biyografik? M ap toujou eksplike, Bib ki nan men nou an, li gen 5 faz. Li gen faz Pantatek, li gen faz istorik, li gen faz powetik, li gen faz pwofetik, e li gen faz Nouvo Testaman ki se faz biyografik. E sa k fè w wè, lè m ap pale de Nouvo Testaman, m ap itilize tèm biyografik, ke m ta vle tout moun konprann. So, tout moun konn sa, like, lè w ap pale de biyografik, so sa ke l vle di. Sa vle di se yon liv ki ekspoze lavi de Kris. Ke Ansyen Testaman an eseye kache m de li. Men Nouvo Testaman li ekspoze l ban mwen. Se sa k fè w pral jwenn biological. So ou pral jwenn biyografik nan yon lòt mo ke li se ekspoze l ban mwen. So, Pastè Makès, m ap kontinye avè w. Pou m ke kounye a la mwen gen yon levanjil izrayelit, m pa gen yon levanjil izrayelyen, m pa ka atache m avèk ladim. Paske ladim li ekri pou lèzisrayelit. I'm sorry, I'm sorry. Li ekri pou lèzisrayelyen. Ladim ekri pou lè jwif, men li pa ekri pou lè izrayelit. Paske Izrayelit gen yon lòt òdonans. Lè w pran Nouvo Testaman, Nouvo Testaman li ekri an grèk. Se Nouvo Testaman li ekri pou lè payen e pou nou lè izrayelit. Se sa k fè nou pral gon lòt modèl levanjil ke sa Kris te òdone a Moyiz, se pa li li òdone avèk lèzizrayelit. Se pa li li òdone avèk nou. Fason Kris te itilize Moyiz pou te mache avèk lèzizrayelyen e pou l te mache tou avèk lèzebre, se pa menm tip de levanjil ke Kris ofri lèzizrayelit. Kris pral di ou apati de Matye chapitre 5 e chapitre 6, Vous avez appris qu'il a été dit, mais moi je vous dit. So, tout mais moi je vous dis sa a, vous avez appris sa a, se sa k te ekri pa pou lèzebre, men Kris ofri ou yon lòt bagay ki di mais moi je vous dis. An dotre tèm, n ap kontinye. Pou moun ki renmen resevwa ladim e ki jis mete jiskaprezan, ki itilize faz pwofetik la, m pa konnen si m toujou ap sèvi Bondye pa lè pwofèt mwen menm. So, ou toujou ap itilize Malachi ki te yon pwofèt. So, aktyèlman kounye a la m pa selon levanjil dè pwofèt. Aktyèlman, m ap gide pa le Sentespri ke Malachi pa t gen chans gide pa, paske Malachi t ap gide pa yon vwa e pa la revelasyon de Dye. Men mwen menm, Aujourd'hui, m ap gide par le Saint-Esprit ki anndan m, ke Malachi pa t gen anndan l, men mwen menm mwen genyen l anndan m, ke Dye fè w kado jodi a. And, si tout fwa mwen di mwen sou lagras, men m pa ka bliye ke pwofèt Malachi li pa t sou lagras. So, pwofèt Malachi te sou lalwa. M vin pa ka swiv yon moun ki te pase yon òdonans ki te anba lalwa, mwen menm m vin sou lagras pou m vin mete l an aplikasyon. Se sa k fè m toujou di, se pa tout sa ki biblik ki vle di pratik. Mentnan, lòske nou vin rantre nan levanjil biyografik ki vin rantre nan levanjil izrayelit, kisa Kris pral ofri m? Kris pral ofri m, li pral di m ke, apati de lè m li Jan chapitre premye, li pral di, Elle a été venue chez les siens, et les siens ne l'ont point reçue. Kiyès sa yo? Ce sont les Hébreux et les Juifs. Sa vle di m ap pale les Israéliens. Yo pa t resevwa l. Li di, Men mentnan, elle a donné le pouvoir à tous ceux qui l'ont reçu. Sa vle di, la li vin bay pouvwa avèk les Israélites. Èske nou konprann sa m ap di la a? Woy, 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 woy. Wouch, pas pa kès, ban, ban, m p ap kouri avè w jodi a. Kris te vini kote les Hébreux, les Juifs, les Israéliens. Yo pa resevwa l. Kounye a li fè apèl avèk les Israélites. E lòske l fin fè apèl avèk les Israélites, li di, elle a donné le pouvoir de devenir, ou pa t otomatikman enfant de Dieu. Non, ou pa t otomatikman. Sa vle di, nou les Israélites, pouvi ke nou pa t gon pwomès ki te fèt pami les Juifs, pou m pa di Israël, So nou pa t ann Ejip, gen pwomès ke nou pa t gentan jwenn ki pa t pase sou nou. Men pou ke Dye vin fè nou benefisye de pwomès la, li di, à tous ceux qui l'ont reçu et à tous ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Maintenant, mwen vin devni enfant de Dieu pa paske mwen se yon Israël, ni se pa paske m se jwif pa lafwa, ni se pa paske m se Israël pa lafwa. M pa Israël pa lafwa. Mwen se Israélit, men m pa Israël pa lafwa. Israël se yon peyi, se moun k ap viv nan Israël ki se Israélit. Men pa bliye se son des juifs ki viv dedan. So maintenant, aprè Dieu fin fè m devni enfant de Dieu, kounye a m pa pral mache selon les prophètes, m pa pral mache selon rekòmandasyon les Israéliens et les Juifs, m pral mache selon rekòmandasyon les Israélites. Sa vle di, les rekòmandasyon ke Dieu pral ofri m apati de faz biyografik la ki se Nouvo Testaman. E pa sa m di, mwen sou lagras. Ansyen Testaman pa ban m lagras, li ban m lalwa. Sepandan, Nouvo Testaman li ban m lagras. Nou repete toutan, m pa sou lalwa, men nou sòm sou lagras. Si m sou lagras, m pa oblije ap mete an aplikasyon les versets de la loi. Ok? Mwen oblije mete an aplikasyon les versets qui sont mentionnés sou lagras. Oke? La, n ap kontinye pati. M pral avèk chak moun aktyèlman, m ap pran tan pou m eksplike w ladim. Poukisa pastè Makès te di, est-il permis pou yon moun peye ladim kounye a anndan yon asanble? M di non. E sa k fè m ap pran tout detay sa yo pou m eksplike w rezon an. Mentenan, lòske mwen vin rantre nan levanjil de gras la, nou tout n ap jwi anba yon gras. Se yon privilèj de gras ke n ap jwi. M p ap jwi yon privilèj de lwa, yon privilèj de lalwa. M ap jwi yon privilèj de gras. Menm lè 10 kòmandman ki te mansyone pami nan liv Pantatek yo, Lè m di Pantatèk, m ap pale andedan les cinq livres de Moïse, ki te dezyèm liv ki se Egzòd, menm lè yo yon ti jan kontwevèse. Men, Kris pa ofri m menm kòmandman sa yo. Gen moun ki di, a, Kris redui les 10 kòmandman an de kòmandman. Li pa ka redui 10 an de. Paske gen bagay jiskaprezan nou pa fè l pa anndan kòmandman an. So, Lòske m vin devni anfan de Dye kounye a, mwen dwe mache selon Lespri. E kisa l vin di m? Li pa di m m ap viv par la lwa, men apôtre Paul di m, le juste vivra par la foi. Le mo la foi, ou p ap fasil jwenn li mansyone dan Lansyen Testaman. Paske Ansyen Testaman an, oubyen lè Jwif ou lè Izrayelit, Yo pa tèlman kwè nan lafwa twòp. Yo kwè nan sa ki vizib. Yo kwè nan èy pou èy e dan pou dan an, paske yo kwè nan sa k vizib. Men Dye vin ofri m yon levanjil, e li ofri w yon levanjil atravè de Nouvo Testaman an, li vin ofri nou lèzisrayelit yon levanjil ki selon lafwa. Mentnan, pou ke nou menm lèzisrayelit n ap fonksyone nan levanjil selon lafwa, m pa oblije kontinye ap bay ladim paske mwen menm ki se Israyelit avèk Israyèl e lèjwif, nou pa gen menm òdonans. Òdonans ke Dye te pase avèk Israyelyen yo e ki te pase avèk lèjwif, se pa menm òdonans lan ke li pase avè m nan faz biyografik la, spesyalman nan 2 Korentyen 9, le vèsè 6. Apati de vèsè 6. And mwen gen pou m kontinye eksplike w sa a lè nou retounen. Men ban m al avè w. Lòske nou vin aksepte Jezi, nou pa vin aksepte Jezi pa selon lè pwofèt. M aksepte Jezi paske li bay yon pèmisyon nan Matye chapitre 28, apati de vèsè 19 jiska 22, li vin ban m yon libète kote ke li bay Al chèche Izrayelit yo pote ban mwen, paske m pa t ba yo aksè a, kounye a m ap ba yo aksè a. E li pral konfime l nan Jan chapitre premye, apati de vèsè 8 a kontinye. Li pral konfime l, li pral di, lè w fin jwenn Izrayelit yo, mennen yo ban mwen, tout sa ki kwè nan mwen, m ap vin ba yo pouvwa. Non sèlman yo p ap vin devni yon pèp de Dye, men y ap vin devni anfan de Dye. Les Israéliens sont. Sa vle di, yo se pèp Bondye. Men, Izrayelit oubyen lè Jwif, yo pa anfan de Dye. Nou menm, privilèj ke nou jwenn nan, nou jwenn yon privilèj, nou deveni anfan de Dye. Nou pa devni pèp Bondye. Èske n la avè m? Se sa k fè, pèp la pa resevwa menm òdonans avèk anfan an. M ta vle tout moun konprann sa m ap di la a. Ansyen Testaman, l ap pale avèk pèp, men nan Nouvo Testaman, l ap pale avèk anfan de Dye. Pouvi ke m vin devni anfan de Dye, enben, men kòman anfan de Dye a mande m pou m mache. E men kòman li mande pèp Izrayèl la pou l mache. So, mwen menm, pouvi ke m se anfan de Dye, m pa pral adopte prensip ke Dye te bay avèk pèp Izrayèl, mwen menm pou m foure l anndan m etanke pitit adopte de Dye. M ap retounen avè w nan dezyèm segman an. M ap kontinye avè w nan dosye ladim nan, e lè sa a, m ap eksplike w li pli klè. Nan Neyemi chapitre 10, le vèsè 37, l ap di, li fè reprimand avèk majistra yo. Li fè reprimand avèk pèp Izrayèl la pou pote ladim E moun ki gen dwa resevwa dim nan, se sèlman les descendants de Lévi. Pèsòn ankò. Se sa Neyemi di. Neyemi di, se sèlman les descendants de Lévi ki gen dwa resevwa ladim. Pyès pastè pa gen dwa resevwa dim. Pyès dyak pa gen dwa resevwa dim. Dayè, an dotre tèm, m ap di legliz menm pa gen dwa resevwa ladim. E lè m vin desann nan faz biyografik la, la ki vin ban m aksè pou m devni enfant de Dieu, kisa sa pral pèmèt mwen? Apot Pòl pral di m nan Ebre chapitre 7, nan vèsè 12, l ap di m, Car le sacerdoce étant changé, nécessairement il y a un changement de loi. Woy, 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 woy. Se sa Pòl di m. Car le sacerdoce étant changé, nan Ebre chapitre 7, le verset 12. Car le sacerdoce étant changé, il y a nécessairement, il y a un changement de loi. Pou ke vin gon chanjman, chanjman ki te egziste nan Ansyen Testaman an, ki te pèmèt ke Ansyen Testaman ki sou lalwa a, mwen menm, m vin pa sou lalwa, m pa ka kontinye fonksyone nan etap lalwa a. Se sa k fè, nan Galat chapitre 3, apati de vèsè 10, apot Pòl pral mansyone, l pral di, Car tous ceux qui s'attachent aux œuvres de la loi sont sous la malédiction. Menm si yon moun ta vle fè m konprann ladim te egziste avan lalwa, men pa bliye moun ki pwononse l la se yon moun ki te sou lalwa. Paske, Malachi ke nou kenbe a, nou genlè bliye, Malachi se te yon pwofèt ki te domine pa lalwa e ki te anba lalwa. E Neyemi ki te fi reprimand o majistra a, Neyemi te ankò anba lalwa. Sa vle di pa gen ekskiz pou ap vin ban m la di m li pa t lalwa, li pa t sesi, li pa t sela. Pou ke apot Pòl fè m konprann, car tous ceux qui s'attachent aux œuvres de la loi, sa vle di tout moun ki atache yo avèk zèv lalwa yo, yo anba malediksyon. Wouch! Ok. And, si l di m sa, kisa m fè kounye a? Pouvi ke Ansyen Testaman an li sou lalwa, e apot Pòl li gentan di m, tout moun ki atache yo avèk zèv lalwa, yo anba malediksyon. Kisa m dwe fè? Ansyen Testaman an, m depoze w. M depoze w paske w ap foure m nan malediksyon. Paske ou sou lalwa. Se sa apot Pòl di m, amwen ke Bib la ap kontredi tèt li. So, pouvi ke si l retire m de lalwa, li di m, si m anba lalwa e m atache m avèk zèv lalwa, mwen anba malediksyon, mwen detache m de lalwa. E lòske m detache m de lalwa, tout sa ki anglobe lalwa, mwen depoze l. So, kounye a la, m pral anbrase lagras. Kounye a, tout sa ki anba lagras, m ap ramase l e anbrase l. Èske n la avè m? So then, kounye a la, pouvi ke ladim pa fè pati de lagras. S on sèl kote mo ladim mansyone nan gras la, nan Nouvo Testaman an. Se sèlman nan Ebre chapitre 7, apati de vèsè 8. Se la sèlman ke mo ladim nan mansyone nan pati gras la. Sa vle di, pou nou les Israélites, ladim pa egziste pou nou. Ladim pa fèt pou les Israélites. Ladim egziste pou les Israéliens et les Juifs et les Hébreux. Men l pa egziste pou nou les Israélites. Sa vle di yon moun k ap fèk tande m la gen dwa pa konn sa diferans m ap di entre les Israélites et les Israéliens. Ban m eseye fè yon ti parantèz pou m kite eksplike w li rapid pou moun ki fèk monte rejwenn nou la. Lè w di Israël, ou di Jwif, ou di Israélit, yo pa menm bagay. Le mo jwif nou pral jwenn li atravè de desandan de tribi de Jida. Se yo k pral fòme jwif, pèp jwif. Nou pral jwenn pèp Israyèl pami lè 12 tribi oubyen pami lè fis de Jakòb, e se sa tou k pral devni tou lè Israyelit. Men pami lè fis de Jakòb sa yo, yo chak yo pral deplase avèk yon lòt tandans diferan. Lòske ou sòti ann Ejip, epi tout moun ki te sòti ann Ejip, yo prale o Kanaan, se son dè Izrayelyen. Yo vin fè pèp Izrayèl. Men li pa otomatikman paske moun nan se Izrayèl ki vle di li se jwif pou otan. Li gen dwa Izrayelyen, l ap viv ann Izrayèl, li fèt oubyen li ne ann Izrayèl, men l pa jwif pou otan. Paske jwif la, kòm mwen di, pami les 12 fils de Jacob, se sèlman desandan tribi Jida a, oubyen wayòm de Jida a, ki vin pwodui jwif la. Mentnan, les Israélites, li prale depi nan Kam, li pral tonbe desann nan Abraram, li pral ban m Jakòb, epi m ap kontinye desann jiskaske m pral jwenn Jezi. And se sa k fè m ap di, lè w pran Izrayèl avèk moun ki fè pati Jwif yo, yo konplètman diferan avèk nou les Israélites. Paske, Jwif yo mete nou menm kòm Izrayelit de kote. Yo rele nou les incirconcis, yo ba nou tout non. Izrayèl, oubyen Jwif yo, yo mete tout moun ki pa fè pati Jwif, yo mete yo de kote, yo rele yo payen, yo ba yo tout sòt de non. Men m vle di w, nou menm nwa a, nou se Izrayelit, men nou pa Izrayelyen, paske nou pa viv ann Izrayèl, ni nou pa ne ann Izrayèl. Nou pa Jwif tou, paske nou pa sòti nan desandan oubyen wayòm de Jida. Oke? Men nou se Izrayelit paske nou soti, nou se desandan de Kam. Desandan de Noye. Mentenan, m ap kontinye. Si faz biyografik Nouvo Testaman an, li ban m yon fason pou m fonksyone. Se sa fè w jwenn de testaman. E yo ekri nan de lang diferan. Ansyen Testaman ekri pou lèzebre, l ekri ann ebre. Sa a pa gen asòti de la. Nouvo Testaman an ki ekri pou lèzizrayelit, li ekri an grèk. Ou wè, l ekri an lang diferan. Li pral di m nan Ebre chapitre 7 le vèsè 8, kòm mwen di, se sèlman la w ap jwenn mo dim nan li mansyone. E li pa mansyone nan yon bon sans. Apot Pòl pral di m ke nan Ebre chapitre 7 le vèsè 8, li pral di m, et ici, ceux qui perçoivent la dîme, ta pou moun ki te al lekòl ki gen chans fè gramè, m di pou moun, m pa di pou tout moun, paske m konnen gen tout moun, gen moun wo nivo, gen moun nivo mwayen, gen moun a ba nivo k ap tande m la. So, pouvi ke m ap di l an fransè, m ap eksplike w li. Li di, et ici, ceux qui perçoivent, ki se sinonim de reçoivent. Èske w la avè m? Depi w di perçoivent, ou wè, perçoivent se sinonim de reçoivent. Li di, car tous ceux qui perçoivent la dîme sont des hommes mortels. Sa, se apot Pòl ki di l nan faz biyografik la, nan Ebre chapit 7 vèsè 8. An bon kreyòl, li di ladim se pa pou moun ki vivan, men se pou moun ki mouri. Woy, pastè Makès, kote w jwenn bagay sa a? So, si apot Pòl di m ladim se pa pou moun ki vivan, men se pou moun ki mouri, menm lè kreyòl la mansyone, li di se pou moun ki gen pou mouri yo, m pa konn poukisa kreyòl la foure ki gen pou mouri ladan l. Tradiksyon sa a pa bon non, pa swiv li twòp. Paske kreyòl la di se pou moun ki gen pou mouri, tout moun gen pou mouri. Sa vle di ladim nan se pou tout moun? Non. So, li pèmèt, li di, nan bon tradiksyon an, li di sont des hommes mortels. Des hommes mortels pa vle di moun ki gen pou mouri. So, an d'autres termes, li pral pale m, lòske l fin di m ladim se pou moun ki mouri, and kisa l pral eksplike m? Se ke moun ki te genyen òdonans yo pou te resevwa ladim yo, yo pa egziste ankò. Ce sont les descendants de Lévi et les descendants d'Aaron. So, pouvi ke les descendants d'Aaron yo pa egziste ankò, apot Pòl oblije vin di, bon, moun ki te gen dwa e privilèj pou te resevwa ladim yo, yo pa la ankò, mwen menm li pa mande m pou m bay ladim. Se sa fè l pral travèse avè m nan 2 Korentyen, chapit 9, apati de vèsè 6, li pral di m ke celui qui donne, donne avec joie, comme il a résolu en son cœur. Èske w wè, èske w wè nyans lan, ou wè diferans lan? So, diferans ki te di, apportez à la maison du trésor toutes les dîmes et les offrandes, et avec que celui qui donne comme il a résolu en son cœur. Se de etap diferan. Mentnan, nou menm ki se Izrayelit, nou menm ki se Ayisyen k ap tande m kòm se kreyòl m ap pale, èske mwen nan apòte a oubyen èske mwen nan comme il a résolu en son cœur a? Si m al nan apòte, sèke m antre nan lalwa. Sèke mwen rantre nan Ansyen Testaman an, nan sa k pa ekri pou mwen an, nan sa k ekri pou Izrayèl la. Men, si mwen rantre nan il a, comme il a résolu en son cœur a, la mwen rantre otomatikman nan faz biyografik la. La mwen rantre nan faz enfant de Dieu a. Ladim, li pa ekri pou nou. Nou menm Ayisyen kounye a la, Si w vle peye ladim sa, sa fèk gade w. Men, m pa pral di w, m pa pral pran yon tèks ki anba yon pwofèt. M pa resevwa le Sentespri, menm lè y ap di, yo mete Jezi kòm le pli gran pwofèt, e le dènye tou. Si gon pwofèt ki ban m levanjil, li rele Jezi. And se li ka ban m sali. Pou sela, Malachi pa ka ban m sali. Le mo sali pa egziste nan Ansyen Testaman. So, mwen pa ka atache m twòp avèk zèv lalwa. Mwen sipoze atache m avèk zèv lagras. So, Pastè Makès, èske li nòmal pou m vin legliz pou kontribye nòmalman? Wi, e li obligatwa. Pòl mansyone l nan Women, li obligatwa lè w ap vini, pa tann arive m, men ou dwe mete apa depi lakay ou, le premier jour de la semaine, se sa l ban mwen, m la m pa vin preche relijyon pou moun ap pale m de saba, tanpri souple. Men, se sa tèks lan di, le premier jour de la semaine, mete apa lakay ou sa ke w ap pote nan tanp lan. La li ban m yon volonte. Men amwen ke m ta renmen esklavaj pou m ta toujou rete anba dim nan. Paske lalwa se t on kwòk. Kounye a, Dye retire m anba kwòk sa a, men m pa ka ap chèche foure tèt mwen ladan l ankò. Dye retire m anba yon kwòk ki te yon lalwa ki pa t ban m libète e ki pa t ban m volonte. Kounye a, li ban m volonte m, li ban m libète m, epi m ap chèche foure tèt mwen anba lalwa sa a ankò. M ap kite moun foure m anba l pou ap vin di m, apòte depi w pa bay dim, ou pa bay li la, ou pral bay li la, ou pral bay li la, dim se pou sa. An dotre tèm, èske yon moun gen dwa pou l di ke non, si w pa bay dim nan, a kisa bil la, bil yo ap peye? Ladim pa t la pou te peye bil. Se pa nou menm ki di m konsa, pawòl Bondye a pa gen ni retire ni mete. Enben, ladim, pouvi ke l pa t konn rantre nan yon anvlòp, si w pran l nan yon anvlòp, kisa w fè? Ou korije. E ou pa gen dwa korije la parole de Dieu. Si avan ladim pa t konn nan anvlòp, ou menm ou foure l nan yon anvlòp, kisa w fè la kounye a? Daprè ki tèks, ki pasaj ke w jwenn ladim anndan yon anvlòp? Daprè ki tèks e ki pasaj ou jwenn ladim li se yon lajan likid? Daprè ki tèks e ki pasaj ki fè w resevwa l pou w peye bil? Ki kote nan, even nan faz biyografik la, even nan faz Ansyen Testaman kòm se li w atache lè pou vòlè w vòlè, se li w pran, ki kote l di pou fou ou te konn wè moun yo te konn pote ladim nan anvlòp pou peye bil? Kounye a w pral di m pouvi ke tan an chanje, si tan an chanje, Si w chanje nan anvlòp la tou, ou pa kab di m ne vous conformez pas au siècle présent. Sè ke tan an chanje, kounye a gen bil, ou menm tou ou chanje, ou nan syèk prezan an tou. Kounye a ou chanje, ou update, paske ou pran anvlòp kounye a. Se pa yon update li ye? Kounye a w ap vin preche m ne vous conformez pas au siècle présent. Sa k bon anvlòp, kote w jwenn anvlòp la? Anvlòp jòn w ap lonje bay chak moun ki rele anvlòp dim nan, kote w jwenn li? Ki kote w wè l mansyone nan Labib? Sè ke mesye, nou korije Bib la. Sè ke nou mete sa nou vle a. E sa fè anpil nèg gen pwoblèm avè m, lè m di ki Bib ki lapawòl de Dye a, paske Bib ki ekri a avèk sa n ap ban m nan, se de bagay ki diferan atravè de sa ki ekri a e levanjil n ap ban mwen an. Paske lè w lonje yon anvlòp jòn ban mwen, w a di m selon, daprè ki levanjil li ye. Daprè ki levanjil? Ni nan levanjil ebre e izrayelyen an, ni nan levanjil nou ki sòm lè Izrayelit, daprè ki levanjil nou jwenn anvlòp jòn ki rele ladim nan? Daprè ki levanjil nou jwenn ladim la pou peye bil la? Daprè ki levanjil? Kòm nou toujou di labib di, men daprè ki bib? Paske nou fache avè m mwen menm, nou gen pwoblèm avè m lè m atake nou avèk tout bib la, paske lè nou di labib di, men daprè ki bib ki di nou, mesye, ladim nan kounye a la li dwe chanje faz. Li te kòm ladim de ble, li te fruit de la terre, kounye a li vin chanje an anvlòp. Daprè ki vèsè mesye ki fè nou pran l nou chanje l? Si nou chanje l fò nou ban m kote nou chanje l la. Ki vèsè k ba nou pou nou chanje l? So, nou fin chanje l e n ap bay moun yo presyon ankò met sou li. A wi, si w pa bay dim nan w ap ba li lopital. Bon, m menm, m menm aprann gen pastè menm ki rele fidèl yo nan travay yo pou ap mande yo ladim. Men se yon mechanste li ye. Èske se fòme yo pa fòme ki fè yo fè sa, oubyen se san vòlè a yo genyen? So, mwen menm etanke pastè nan asanble m mwen pa resevwa ladim. Non. Poukisa? Paske m pa jwif e m pa izrayelyen. Mwen se Izrayelit. Izrayelit lage m ak volonte m. W ap wè Dye ba w levanjil, menm levanjil Dye ba w li ba ou l ak volonte w. Lalwa pa t gen volonte. Lalwa ou pa fè sa a yo tchwe w. Fyèl ou ap pete. Se, sa se te lalwa. Men Kris ban m yon levanjil kòm Izrayelit, li ban mwen l diferan avèk lalwa. Men m pa ka ap anfouraye tèt mwen nan lalwa. So, pèsòn pa ka vin mande m kounye a, Pastè Makès, m pa wè anvlòp m di, m pa wè anvlòp, anvlòp dim ou. M ap di, monchè, si w pa wè anvlòp dim mwen, monchè, montre m vèsè a kote dim nan dwe al nan yon anvlòp, lè sa m ap ba ou l. Si w pa ka montre m vèsè a, paske nou di Labib ba nou tout bagay, Labib eksplike nou de tout bagay. Si w pa ka montre m vèsè kote Labib antre nan yon anvlòp jòn nan, pa mande m ladim. E, ladim tou li pa t fèt pou okenn legliz te resevwa ladim, paske legliz vin pran nesans dè milye, dè milye, dè milye dane aprè ke Malachi te fin fè deklarasyon sa a. Se pou sèt rezon ki fè w ap jwenn legliz primitiv ki se premye legliz li pa t resevwa ladim. Amwen ke mesye, m pa konnen si gen yon moun ki ka montre m ke legliz primitiv te resevwa ladim. Lè w li Actes des Apôtres, y ap di, ils étaient tous dans le même lieu, en commun accord. Ils vendaient leurs biens. Se sa l ban mwen. Men li pa ban mwen aspè dim nan. So, kounye a la, kesyon m pral poze mwen menm. Si mesye sa yo, ki te viv ak Jezi pandan yon peryòd de tan, legliz la pran nesans sou yo, kòm Pyè, tu es Pierre, sur cette pierre je bâtirai mon église. Kounye a, men legliz lan bati, Pyè pa pran dim. So m ta di Pyè, poukisa w pa t pran dim? Paske w egare. Paske w pa t bezwen lajan. Si Pyè pa pran dim, apôtre Paul pa gen okenn òdonans li bay pou dim, pou yon moun pran dim. M pa wè kote nan legliz Lawodise, legliz Filadèlfi, legliz de Sad, legliz Tiyati, m pa wè youn nan yo ki te konn resevwa ladim. So mesye kote nou jwenn tandans resevwa ladim anndan legliz sa a? E, lòske yo te konn resevwa l, even nan Ansyen Testaman ki ekri pou lè Jwif e lè Izrayelyen, li pa t konn fèt anndan legliz. E sa k fè Neyemi, lè w ale nan Neyemi chapitre 10, w ap wè l ap pale o majistra, sa vle di o gouvèneman. Paske dim nan s on tip de taks ke l ye. Ou pa ka takse m nan levanjil. S on tip de taks ke l ye. So, nil pa ou p ap jwenn sa pa egziste kote legliz gen dwa pou resevwa ladim pèsonn. Legliz pa gen dwa sa. Ou p ap jwenn ni nil pa. Ni nan Ansyen Testaman, ni nan Nouvo Testaman, ou p ap jwenn kote Labib bay legliz dwa pou resevwa ladim. Non, ou p ap wè l. E menm kote yo ale nan Malachi a, li pa di apporter à la maison de Dieu non, li di apporter à la maison du trésor. Li pa di à la maison de Dieu. Menm sa ankò, si yo ta vle pran pretèks sou li, la l pa bay aksè pou mezon Bondye a ranmase dim. Paske legliz fonde le jour de la Pentecôte dans la chambre haute, li fonde par le Saint-Esprit. Pour cela, tout lidè e tout moun ke Dye fè apèl avè yo, ke Dye bay yo yon tit leadership pou dirije yon asanble, Dye otomatikman fè pwovizyon pou moun sa. E l fè pwovizyon pou ministè sa. Li pa voye w al kase kou moun an itilizan le mo dim. So, m ka bay defi avèk kèlkeswa moun k ap swiv mwen la a, ki kote nan Labib ki bay dwa avèk yon legliz pou resevwa ladim? Ki kote? E ban m yon egzanp, ki legliz nou konnen ki te konn pran ladim? Swa Lawodise, swa Filadèlfi, swa Atir, swa legliz Wòm, swa kote Timote te ye a, so, swa legliz Galasi, swa legliz primitiv kote Pyè, Jak, Jan t ap, te ye, nou pa ka ban m yon egzanp kote youn te konn pran ladim. Poukisa? Paske levanjil Kris vin ofri a, li pa levanjil jwif e levanjil izrayelyen. Li se levanjil izrayelit. Se sa k fè Kris, li depoze tout sa k te pou jwif e Izrayèl, li depoze l, li ofri nou yon levanjil sali, ki pa levanjil ladim, men se yon levanjil comme il a résolu en son cœur. Mentenan, si tout fwa yon moun vin devan m kounye a, li di m, Pastè, o mwen menm, m beni nan dim. Sa se nan tèt ou l ye. Sa se nan tèt ou, lè m bay ladim nan m beni an. Sa se konsepsyon w. Tout sa w mete nan tèt ou, se nan tèt ou l ye. Se pa bay ladim nan k beni w, m toujou di l. Ou ne beni, ou fèt tou beni. Ka Dye te gentan fè preparasyon pou depi menm avan ke w fèt. Se sa ke ki rele destine. Lavi m pwograme menm avan m fèt. Sa ka rive, m te gon 100 dola nan pòch mwen, epi mwen ale mwen bay 100 dola a. Men nan plan Bondye te gen pou mwen an ki te di, semèn pwochèn, m gen pou m resevwa 10,000. Epi nan semèn pase a, m te fè kado 100 dola nan dim. Epi m vin jwenn 10,000 la. Nan tèt pa m, sa fè m santi se 100 dola m te bay la ki fè m jwenn 10,000 la. No, benediksyon Bondye pa achtab. So, si w panse se 100 dola w te bay nan dim nan ki beni w, m twouve w ensilte Bondye. So a chak moun ki konprann se sa m foure men nan pòch, nan 10 pousan, kòm yo di 10 pousan an, nan 10 pousan ke w foure men nan chèk ou a, ou bay la, se sa k beni w, ou ensilte Bondye. Paske lè w potko gen aksè pou te bay ladim w ap pale a, lè w te nan vant manman w, èske w pa t beni? Aprè 9 mwa manman w fè w nan yon chalè cho, l ap pote w, ou te mouri? Sa vle di ou te beni. Ou fèt ankò, rale w mache nan tout pousyè. Men w grandi. Ou konn ki valè bagay lougawou nan zòn bò lakay ou te fè pou yo manje w, yo pa ka manje w? Paske w beni. So, jodi a, ou pral fè m konprann se ladim mwen bay la ki fè m beni. Oh, ou ensilte Bondye anpil. Quelle ingratitude, hein? Ou ensilte Bondye lè w fè sa. So, nou vle konprann ke, e pastè Makès ap di l, kèlkeswa moun nan, e kèlkeswa lidè ki vle fè sa, ou wè nou te konn ofri 1000, jodi a, sponsò yo chwazi pou yo bay 2000. Lens Magic Production, li mete 500. Notico met 500. Julio Multi, Julio Multiservice met 500. Emmanuel Funeral met 500. M te nan 2000. Bon, Straight Line met yon lòt 500. Sa fè 2500 dola nou prè pou nou ofri a kèlkeswa moun ki ka pwouve ke legliz gen dwa e aksè, oubyen Labib bay legliz aksè pou resevwa ladim. Oubyen pou pwouve ki legliz ke apôtre Paul ki site swa nan Apocalypse chapitre 2 yo, youn nan yo kòm egzanp ki te konn resevwa ladim. Y ap fè w kado 2500 dola US aswè a la. Aswè a la. So, lè w antre nan Malachi, Malachi pa ekri pou legliz. Malachi ekri sou lalwa, li ekri pou le pèp jwif e Israël. Men pa bliye, nou menm nou pa Israël, nou se Israélit. Èske moun yo konprann? Woy, m pa konprann si nou konprann sa m ap di la. M konnen gen moun ki p ap janm nan nivo pou konprann sa m ap di a. Malgre tout san m pran pou m eksplike l la la, gen moun ki p ap janm konprann li. Pastè Makès ap redi w sa ankò. Legliz aktyèlman pa gen dwa, nul dwa, e m kanpe dèyè sa m di a. Aktyèlman legliz pa gen dwa pou mande moun ladim, paske Labib te fin avè m men l pa kapab. N ap kontinye. So, èske mo dim nan èske l egziste? Wi. Èske l pèmi pou m peye ladim? Non. Èske l pèmi pou m kontribye legliz? Wi. Tout kretyen e tout moun ki konvèti, ou dwe kontribye legliz. Nan kèlkeswa asanble w ale a, fòk ou kontribye, li obligatwa. Fòk ou bay selon nesesite w, selon sa ke ou kapab. Se sa Nouvo Testaman, ki se faz biyografik, ki se levanjil lagras la, se sa l ofri m. Li ofri m yon levanjil volontè. Li ofri m yon levanjil libète. Li di m, bay avèk liberalite. La l pa ban m yon pousantaj, paske la m p ap fonksyone avèk yon pèp. M ap fonksyone avèk yon asanble, avèk des enfants de Dieu. Pouvi ke mwen, lòske m aksepte Jezi kounye a la, mwen gen pou devwa, pèsòn pa ka vin ban m presyon, paske mwen resevwa Lesentespri, e Lesentespri l ap gide m, l ap menm touche m pou l konnen, a, asanble a bezwen sa a, ban m kontribye. Èske l nòmal pou yon moun ta di m, menm si m gen ti kòb kay mwen an, tankou ou sipoze peye 1000 dola pa mwa, ou leve yon chèk 900 dola, ou manke 100 dola. Kounye a, pou yon moun vin devan w pou l di w, avan menm ou kach, ou fin kach chèk la wi, pou w al chèche yon lòt 100 dola prete, li di w fò w retire 10 pousan nan 900 dola k pa menm fin kont la. Sa se yon aksyon vòlè li ye, sa pa di m se Bondye, sa pa di m se yon levanjil w ap ban m la a. Sa se yon aksyon kase kou li ye. Paske 900 dola chèk mwen leve l pa menm kont, kounye a m bezwen yon lòt 100 dola pou m met sou li ki pa kont. Kounye a pou w di m fò m still retire 10 pousan nan 900 dola sa k pa menm kont la. Ou anraje monchè. So, kounye a w pral di m, m pa beni. Bon, ou konnen nan moman konfinman sa a, pandan gen moun yo voye lakay ki pap menm travay, ou konnen gen pastè k twouve oze yo rele fidèl lakay yo pou ap di m pa wè dim ou. Mesye kote nou jwenn bagay sa yo? Ki levanjil nap banm la? Kote nou jwenn levanjil ap rele fidèl ap mande di m pa wè m pa wè dim ou an? Kote nou jwenn bagay sa yo? Ki levanjil sa ye la? Sa sa ye la? So, wap rele fidèl la pou mande l epi w pa wè anvlòp dim li? Men w pap mande l kòman l te dòmi yèswa? Mesye, m pa konprann mwen menm. Lòske nou parèt devan yon moun, epi nou di l konsa, e, fòk ou bay dim nan, paske tout moun dwe respekte dim yo. What's that? Respekte kisa? M ap respekte, si m gen pou m respekte, mwen gen pou m respekte la parole de Dieu. Mwen gen pou m respekte levanjil. Men pèsòn pa vin fè m respekte yon òdonans lalwa, yon òdonans pwofèt, ke mwen anba lagras kounye a. Ay, mwen m poko mouri mwen menm. Se pa sa Ebre chapitre 7 vèsè 8 di, Car tous ceux qui perçoivent la dîme sont des hommes mortels. Car tout moun ki resevwa dim se moun ki mouri. Mwen m pako mouri mwen menm. E sa k fè mwen menm, jiskaprezan, m pa janm resevwa ladim nan asanble kote m ye. Kote Dye mete m dirije. Men mwen resevwa ofrann. Mwen resevwa don volontè, men m pa resevwa ladim. Paske ladim pa ekri pou lèzizrayelit. Ladim ekri pou lèzizrayelyen e lèjwif. Paske fòk nou pa bliye ke nou menm Ayisyen, nou menm nwa, nou pa Israyèl pa lafwa. Nous sommes des Israélites. Nous ne sommes pas des Juifs non plus. So, m ta vle nou konprann etap levanjil la, m pa ka achte benediksyon m. Si pou m al lopital, m te bay, m te mèt te bay dim, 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 quand il s'agit al lopital la te ekri nan plan Bondye, m ap still al lopital. E pa paske m pa t bay dim ki fè m pral lopital. M vle nou konnen, lavi nou chak k ap swiv mwen la, li ekri e byen planifye nan men Bondye. Chak jou k leve, Dye gon lòt etap l ap fè avi w. Ou gon etap mizè pou w pase nan vi w. Ou gon etap soufrans pou w pase nan vi w. Pa okipe pèsòn k ap vin di w soufrans ou a se paske w pa t peye dim ki fè w pran l. No! Di l se paske nan plan Bondye a, soufrans sa a te ekri, fò m pran l. E m ap pran l pou moman sa, l pa ka dire pou lontan. Chante a di, Li p ap dire lontan, byento l a sispann. An Kris m a va kontan, m a plis ke venkè. So, gen de presyon nou bay moun. Ki kote nou jwenn li? Nan ki levanjil? Ki levanjil? M pa konnen ki levanjil ki ofri m si m pa bay dim m pa ba li lopital. M pa konn ki levanjil ki ofri m m ap rele w lakay ou entèl m pa wè dim ou. M pa konn ki levanjil nan konfinman sa la kovid 19 tout moun lakay ou anpil moun pèdi travay. Pou gen kè pou ap rele l lakay li pou ap di l ou pa wè anvlòp dim li. Ah 100 vòlè ak nan kò ou menm. So ki levanjil, ki vèsè biblik, ki kote nan bib la, ki legliz, ki kote labib ban m aksè pou m resevwa dim etanke pastè? Nou tout dwe travay. Paske nou tout ap jwi yon privilèj. Paske se sa m jwenn nan Éphésiens chapitre 2, le verset 8, li di, Car c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi, et cela ne vient pas de vous. Si cela ne vient pas de moi, kòman w vle fè di m konsa ke lè m bay dim m ap beni? Sa vle di, benediksyon m ak sove m pa depann de mwen. Paske, èske ou vle bay dim ou? Bay dim ou. M pa anpeche w bay dim ou. Men good luck! Paske se achte w ap achte Bondye avèk dim nan. Poukisa pou Kris di m, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Kounye a, mwen menm ki santi m twouble, bagay yo ap mal mache pou mwen, m ale m konvèti. Lè m konvèti, premye sa w ofri ban mwen, ou lonje yon anvlòp dim ban m. Ala mechan. Ala mechan. So guys, si yon moun vin di w konsa ke avan menm ke ou fè tout sa w dwe fè, al retire 10 pousan ladan l, gade, itilize levanjil, kouri dèyè l tande. Mande l ki kote l jwenn bagay sa a. Mande l nan ki pasaj li jwenn li. Mande l ki onksyon k ba l sa a. Mande l nan ki liv li jwenn li. Èske se nan Bib ki nan men l lan oubyen nan yon lòt liv? Paske mwen m poko janm wè nan liv m ap li a pou l di m mwen gen dwa pou m ap di moun nan avan w retire tout bagay, retire 10 pousan, avan w fè tout bagay, retire 10 pousan. Mesye kote n bare avèk edikasyon sa a? Sa k ba nou l? Le diable, satan, oubyen Bondye, oubyen bib? Sak fè map toujou repete nou mesye, nap pale m, nap, nou pran pòz nap defann la bib, map toujou di nou ki bib ki la parole de Dieu a? Paske nou banm on bib envante, nou banm on bib kote ke nou di tout sa nou vle. Alò, kounye a on moun pral di m konsa ke pastè Makès, e lè w fin travay ti chèk la avan w fè tout sa w fè retire 10 pousan li ekri nan bib? Hein? Li ekri nan bib? So, on moun pral di m, pastè Makès, monchè, e, e, fò w pote ladim pou bil la peye. Li ekri nan bib? Nan ki bib li ekri pou bil peye? So, kounye a on moun pral di m, pastè Makès, ou lonje yon anvlòp jòn ban m pou m pote ladim ba w. Li ekri nan bib ki bò? Pastè Makès, m pa wè anvlòp ou legliz lan, fò w bay dim legliz lan. M ap mande w ki legliz ki te ban, ki te konn resevwa ladim? Kiyès? Ou ka montre m li? Ki legliz? Kote l ekri nan bib? Gon legliz nan, gon legliz nan labib ki te konn pran, ki te konn pran dim? Ann imajine nou, ann fè, ann fè, ann fè yon ti retwospektif.